Salut et bienvenue sou channel Konsèy Espirityèl la. Labib soti nan mo grèk ki se biblia ki vle di liv yo, e li se yon ansanm de yon pakèt liv, pa egzanp, nou jwenn Sòm, Pwovèb, Jenèz, Egzòd, yo tout fè pati de Labib. Anpil nan nou gen yon Bib lakay nou, men nou ka poko janm konnen kòman li entwodwi. Ebyen, se sa ke nou pwal fè kounye a. Senpleman sa ou bezwen fè, se enstale w byen pou w al dekouvri tout bagay ansanm avè m. Bib la gen 66 liv. Li repati an 2 gwoup ki se, Ansyen Testaman e Nouvo Testaman. Ansyen Testaman an gen 39 liv. Li divize an 5 gwoup ki se, 5 liv lalwa, ki se, Jenèz a Detewonòm, 12 liv istwa, ki se Jozye a Estè, 5 liv adorasyon e louwanj, ki se Jòb a Kantik, 5 liv gran pwofèt, ki se Ezayi a Danyèl, 12 liv ti pwofèt, ki se Oze a Malachi. Nouvo Testaman an gen 27 liv, li divize an 4 gwoup, ki se, 4 liv levanjil, ki se Matye, Mak, Lik, Jan. Yon liv istorik, ki se Travay. 21 lèt ki ekri pa Apòtre Pòl, Jak, Pyè, Jan ak Jid. Yon liv pwofesi, ki se Revelasyon. Bib la pran anviwon 1600 ane pou li fin ekri, e li pran 2000 ane pou li tradwi a plizyè lang. Bib la genyen 40 otè ki enspire de Bondye ki ekri l. Bib la genyen 1189 chapit. Pami tout chapit sa yo, se Sòm 119 ki pi long, avèk 176 vèsè. E chapit ki pi kout la se Sòm 117 avèk 2 vèsè senpleman. Bib la genyen 31173 vèsè. Pami tout vèsè sa yo, se Estè 8 vèsè 9 ki pi long. E vèsè ki pi kout la se Jan 11 vèsè 35 ki pi kout ki se Jezi kriye. Bib la genyen 3583489 lèt ak 774746 mo. Mwen kwè ke nou sot aprann ansanm avè m kòman Labib entwodwi. Bay bay, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Konsèy Espirityèl.